Men piti an devan, gwo a pa dèyè. Ok, dakò. Piti an 150, gwo a, m te ba w pri l deja. Bèl mwen wè li ta di bokit krèm nan. Mwen wè bokal bokit krèm nan. Si m pran yon bokit krèm 150 dola krèm po, m bezwen yon bokit, m bezwen yon bokit pou kakòn men, m bezwen yon bokit pou vizaj, yon galon lwil, m pa konn konbyen douzèn savon w ap ban mwen akonpanye avèk li. Pou m al revann pou m brase. Sa vle di an tou w ap ban m tou a. Paske konnen m te wè w te mete li nan pwomosyon. M te wè kòman w te mete l but m pa gen papye a la non. Lè w te poste l la m te wè li but m pa konnen. Ban mwen total la epi tou mwen pou m konnen si se Zelle m ap Zelle ou pou di m si se Zelle oubyen si se Cash App pou m kapab konnen. Li te mèt se jodi a m ap send ou kòb la. W a fè m konnen w ap ban m repons ok Tati. Dakò, babay. M gen flyer ti bokit la, m pa gen flyer gwo bokit ok, w ap jwenn yon ti bokit krèm, w ap jwenn 25 savon, w ap jwenn yon gwo galon lwil, w ap jwenn yon ti galon krèm vizaj pou 570 dola. Kounye a w ap di m ki kote w rete pou m ka met shipping nan ladan l. Sa vle di l ap vin w prèske 130 dola, ap di nou 700 dola. So si w pap pran spesyal sa, fè m konnen kisa w bezwen. Si se gwo bokit krèm ou bezwen, yon galon lwil, yon ti bokit krèm vizaj, gwo bokit la e gwo bokit krèm kò, di m kantite savon w bezwen pou m fè total pou ou. Ok? Ok tati, pa gen pwoblèm cheri, mwen wè voice la, mwen wè mwen wè afich lan ou met. M te di w sa tati, map fè zèl la wi. E lè wap. Fò w fè li paske se òdè yo map prepare la, fò w fè l kounye a paske òdè yo map prepare my love.